Aswè a se te tèlman cho. So, mwen tèlman adore, mwen tèlman loure, e m konnen Bondye e fè gòl la pou mwen, e m fè gòl la nan mond espirityèl, nan mond fizik, mwen fè gòl la o non de Jezi. Nan tout Tabènak de Glwa, kote n ap kanpe nan lapriyè, papa espirityèl nou ap aprann nou kijan pou n kanpe, pou n ap priye kont pwoblèm tenas nan lavi nou. So, m pa vle w manke okazyon sa, nan 40 jou de glwa sa, kote n ap pase moman de priyè, moman d'adoration, e moman pou nou chase tout pongongon nan lavi nou. E ou menm, èske w konn ki pongongon ki fè w pa ka reyisi nan lavi w? Enben, vin nan priyè, vin nan sèvis yo. E ou menm ki pa vini e ou konn sa w rate. M envite w, vini, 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 vin dechouke pongongon pa w la, vin rache pongongon pa w la, paske Letènèl ap ba w estrateji pa w la kanmenm nan non Jezi. Gòl, gòl, gòl!